ok, n a pale ak li lopital. Ah ben ok, mèsi anpil wi. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Nou pa rete non, n ale w a pale ak li lopital. Ben ok, pa gen pwoblèm, dakò. Sa ye sista? Ou gentan ga. Ay fout! Ay te gwo kaka. M te koupe yo m avè sè m nan. Ou te koupe yo tou? Gade, mwen si m pa fè sanblan sa la. Ou te koupe. Mesye sa t ap kenbe m nan kòlèt la. Non, non, m ta fè. Yo pa t ka koupe pito. Men gen. Non, se pa monchè yo te gen fè mal la. Ay. Mwen, an, se te. Ay, kou vodou. Mesye, lòtrejou m soti lari a, si se pa Sexy Love m pa fè yon bras menm non mesye. M pa konprann sa k ap pase konsa non. Epi malgre sa, gade yon may Sexy Love fè, epi malgre sa nou fè kòb. Kou a te byen pase. Mwen menm jounèlman m wè yon kou konsa ap pase, mwen menm ap enterese l pou m wè si l a fè l. Sista ap vin kote m la, anvan m pran lari a, fò m tann sista pou m ka bay prensip lari a paske li poko konn anyen nan lari a. Kèt mesye, m poko gen kontwòl lari a non la. E m pa wè menm patnè m yo non la. Kèt, ban m pran telefòn nan, ban m rele Dayou paske m panse l t ap gentan rive sou mwen, m wè Dayou poko rive sou mwen. Ban m eseye rele l. Oh, apa telefòn nan ap sone Dayou pa pran l. Ki kote l ye? Kèt mesye, Dayou genlè ban m poto jodi a wi paske telefòn nan ap sone m pa twouve Dayou. Ban m rete la m mete may petèt m ta jwenn yon ti grenn k ap pase. Bèl moun vini m ba l. Bonswa bèl timoun. Bonswa mesye. Se yon reyèl plezi pou mwen rankontre w jodi a. Ou ka di m kòman w rele cheri? Oh. Ou poko menm rankontre avè m epi w gentan ap mande m non poukisa? Oh poukisa w di sa cheri? Ou s on bèl moun, s on bèl kreyati. Hein. Se Bondye t mete m sou wout ou jodi a pou m rankontre avè w. Depi kilè nou menm lòm nou te fidèl konsa jis pou Bondye te wè w pou jis li te ka pale ansanm avè w? Oh cheri, ou di kilè nou lòm te fidèl konsa? Franchman, depi maten m kanpe la, m gen presantiman ke m ta pral kwaze avè w. E vre? Humm. E poukisa w kanpe m la menm? Cheri, jis m kanpe w paske m wè w s on bèl timoun, san m ale avè w, ou ka di m kòman w rele? E poukisa w pèsiste m konsa? Poukisa non m enpòtan pou ou konsa? Paske jan lari a pyeje kounya la pou w ap mande m non, poukisa? Shit man, medam sa ap bay pwoblèm nan vil la. Men lòtrejou la m kwaze ansanm avèk Sexy Love, kareman li gentan gen vant fè mal. Èske sa son bon vant fè mal? Hein? M pral mete siveyans sou manzè pou m konnen èske se kòb y ap mache pran nan men gason konsa, etou m konnen èske li te malad vre. Dayè mwen, li te deja pran kòb la m p ap pe di l, fò m wè, fò m wè kòman m ka jere sa kanmenm. Dayè m pa rekonèt ou, ou pa rekonèt mwen, e pou la premyè fwa w wè m, pou la premyè fwa m wè w, poukisa w ap mande m non? Cheri, kòm ou pa konnen m se pou la premyè fwa, se mwen t rele Djoubilove la. Ou tande? Men kanmenm m rete kwè w ap zanmi m paske m bezwen yon zanmi de pwòch, yon zanmi de kè. E m renmen w anpil bebe, m deklare w sa. Kòman renmen sa ekri menm? Cheri pa. Kòman moun renmen moun? Alò ou fenk wè m epi w gentan renmen m? Sa fè nan kò w ap pale m de kòman, ki non ou te ban m ankò a menm? Cheri m di w m rele Djoubilove. E avèk mwen menm tout bagay ap posib pou ou. E si w genyen m tou, m kwè aprè Bondye w ap gen yon bon bagay nan men w. Jan w ap gade m la, ou wè m sanble avèk yon moun ki nan nesesite? Waw, cheri, men m gentan wè w pa nan nesesite, e paske m wè w nan kad mwen, bebe. Non cheri, m pa nan nesesite, ok. E m rete kwè sa, Bondye ap lage w nan men m kanmenm. E vre? Wi. Ebyen, antoulèka, mesye, mwen vrèman dezole pou ou. Avèk pakèt pawòl sa yo w ap di m la, yonn nan yo pa enterese m, ok. Pandan w ap di m konsa, m ap gen bezwen pou bagay. Èske m te di w m nan nesesite? Epitou pwochèn fwa lè w wè m nan lari pa kanpe m, ok. Cheri, ou pa bezwen pè, w ap nan de pla men m, bebe. Kèt mesye, gad on fanm mesye ki pase la mesye, kanmenm m ap gen fanm nan wi, tout sa m di fanm nan l pa vle menn, fòk fanm sa nan baz mwen kanmenm mesye, paske mwen menm Djoubi Love fò m genyen l kanmenm. M ap pran lari a, fò m ale e m p ap ka kanpe la ankò, m ale. Oh, bonswa sista, kòman w ye la? Sa k gen la? Kote w te ye? Ah, e pa yon vye vakabon m rankontre dèyè a la ki rankontre m epi tou ap fè m pakèt, ap fè m fè move san la pitit. W ap fè move san, ou t al nan blage ak ti blòdè? Non, ou konnen, ke la sa m pa ke blòdè. Sèten de Djoumin Love, Djoumin Love, eh, m pa konnen. Non an sitèlman lou. A pa menm kenbe m pa menm kenbe nan tèt mwen menm. Non, ban m di w. Ou wè prensip lari a, kòm m wè w pa byen konn prensip lari a, ou pa gen kenn moun w ap nan fè dyalòg avè l. E nou pral pran lari a la, ban m ba w prensip lari a. Ou wè prensip lari a, ou jwenn ansanm avè vakabon an epi l pran pòz li renmen w. Yo, sa kap fèt DF nèg, m wè w kanpe pou kont ou nèg. E mete may pou chèche medam yo jodi a wi DF. Mwen la resan menn. Mwen sèlman menn m gon pwoblèm kap ravaje m menn. Oh! Ki pwoblèm ou baz? Ou mèt di m sa wi baz m ka ede w wi nèg. Nan tan sa pa gen koze bèy renmen, ki koze a Djubin love, Mili love. Ke bon kòm ou te di non men menm menm bon fò tande fò gentan wè se non blofè. Yo menm se pou lari a yo ye, yap blofe nou menm tou nap blofe yo. Pa gen afè de sa depi w rive si w wè moun nan ou ka enterese avè l men pa gen koze di renmen nan tan sa pa gen koze renmen baz. Ah zanmi pam m pa kwè wap ka edem non menn men kite m esplike w paske maladi kache menn pa gen remèd kite m jis esplike w. Yow m gen de twa ti medam nan lari a menn ki sèlman ap banm pwoblèm sa bay pou m ta va di non menn men m oblije lòtrejou menn m kwaze ansanm avè manzè kareman m te gon kòb nan menm menn m ta pral peye yon kay. Manzè pran kòb la. E lè m fin ankò menn, men sa k fè m pi mal. Lòtrejou menn, pandan ke m pral chèche medam yo pou m wè kòman m ka tire kòb mwen, rive m rive sou Sexy Love menn, kareman l gen vant fè mal. E kisa nou gen ankò? On kòb sòl ki te nan men nou ankò, nou oblije ba manzè ankò menn pou y al avè l lopital. Yo, se sa ki pwoblèm nan menm. On kòb ou ta pral regle bagay ou menn, epi w bay medam yo. Ou pa konnen fanm lari se pyèj li ye nèg. Medam sa yo se jilèt yo ye wi menn. Se ou t te vle bay kòb la frè m. Sa pa pwoblèm nèg. Pale de nesesite a bon mwen menm jan m pa jan de bagay sa yo pa nan tèt mwen ditou pa kesyon de renmen sista pa kraze. Enben ou konnen nou deja nan nesesite bèy renmen pa ka ladenn bèy renmen pa ka ladenn. Non m gentan di w sa deja cheri m pa la kesyon de renmen an m pa ladan. Epi pwochèn fwa genlè m pap ka pran w konsa non paske fò w mete yon lòt stil wi. Oh Pou demontre se pou lari Sa vle di, ok sista, bon m konnen, m pa te konnen kòman bagay yo te ye, sa vle di pwiske ton di m sa. Ben ann ale non. Ann ale, senpleman m pale w. Li di sa pa pwoblèm menn, men pou mwen l pwoblèm menn. Paske pwen kòb la se yon bagay m ta pral regle ansanm avè l. Lè fini tou, m mete de pat, m al mete de patnè m menn siveye manzè pou mwen menn, pou m wè èske manzè te malad vre oubyen li pat malad. Paske menn, kòb mwen an menn, m pap ka pèdi. Anpil menn, m redi anpil pou kòb la menn, m redi anpil. Kòb sa m pap ka pèdi menn. DF, m ap oblije ale wi nèg, paske m t ap fè yon wout, m ap kontinye wout la. Met gason sou ou pou tire kòb ou a. Men pa gen pwoblèm non DF, n ap pale. Wè m ale. Chet menn. M al gade m wè kote m wè de mesye yo menn, paske se gason konm fò m reziye m kanmenm. M al gade kote m wè de mesye yo.